Hello guys, kòman nou ye? Jodi a m pote yon nouvo tutoriel pou nou. Kote ke m vin pale w de kòman ou kapab kreye yon account YouTube pwofesyonèl. Yon account YouTube pwofesyonèl ansanm avèk telefòn ki nan men w lan. Ou menm ki pat konn sa, jodi a m vin aprann ou sa. Kèlkeswa nan telefòn, sou laptop, m ap aprann ou kòman ou kapab kreye yon chanèl. Jis avan ke nou ale pi lwen, m ap mande w kapab abòne avèk chanèl la. Ou kapab abòne avè l, peze ti klòch de notifikasyon an, ou kapab bay videyo a yon like pandan ke m pral esplike w tout demach yo. Ok guys, bon, ann antre nan videyo a dirèkteman. M pral moutre w kòman ou kapab kreye yon chanèl YouTube pwofesyonèl sou telefòn ou. N ap antre nan videyo a dirèkteman. YouTube, ok. N ap antre sou aplikasyon YouTube lan. Epi, dabò tou pou fè sa, fò w kapab genyen yon kont Gmail. Tankou la n kapab remake, la m gen yon kont Gmail. Epi la yo di m créer une chaîne. Swiv videyo a byen. Yo di m créer une chaîne. M ap antre anndan kote yo di m créer une chaîne nan. M ap antre ladan l. La se non ki sou kont mwen an ki la, ki se BLS Teknoloji, epi answit nou gen BLS ankò Teknoloji kòm idantifyan. La yo mande m pou m ajoute yon foto. Si m vle m ka tou ajoute foto m ap gen bezwen pou m mete sou pwofil mwen an. Kòm etandone m gen foto a prepare, m ap moutre nou kòman m kapab fè sa. M ap tou antre sou li dirèkteman, epi lè fini, m ap ajoute foto a. Swiv byen wi guys. BLS Production. Ok, nou kapab gade. Jou, m pral chwazi yon foto pou m kapab mete. Bon. E, bon, m mete yon foto. Bon, m eseye mete youn nan foto sa yo. Ok. La, m chwazi foto sa. M chwazi foto sa. L ap mache, guys. Fon ti pasyans. L ap mache. Nou mèt fon ti tann toujou. Ok, la foto a anrejistre. Paske yo di m la photo du profil a bien été modifiée. Kounye a la, m pral antre kont mwen an fason m kapab valide l. M pral nan peze la. Kote ki make créer une chaîne nan. M ap peze sou li. L ap mache, guys. Kounye a la, yo di m chaîne créée. Sa vle di ke chèn mwen an gentan kreye deja. Kounye a la, m ap antre sou li ankò. M ap antre sou li. La, foto a poko parèt paske l ap download toujou, l poko antre. La, kounye a, foto a parèt. Foto m sot mete a. Kounye a la, n ap antre sou li ankò. La, nou ale nan afficher la chaîne. Kounye a la, m vin jwenn li parèt konsa. Kounye a la, m pral peze kote nou wè ti kreyon an ye a. Kote ki make gérer les vidéos a dèyè l, n ap wè kote ti kreyon an ye a. N ap klike ladan l. Nou klike ladan l la, epi lè fini, nou prale, si nou vle, nou kapab ajoute yon deskripsyon pou nou di de kisa ke n ap pale nan videyo a. Pa egzanp, ban m moutre nou, si m ap ekri, Bienvenue sur ma chaîne YouTube BLS Technologie. Ok. Èske nou konprann, guys? Èske nou wè sa m fè a? Ou menm, si w vle, ou kapab ajoute yon lòt bagay, ou kapab ajoute yon lòt deskripsyon. Se yon tèm de biyografi ke li ye. Kounye a la, ou fini la avèk pati sa nèt, ou fin ranpli l. La, fòk ou mete yon foto de banè. Banè a, si sa vle di, lòske ou mete foto banè a, sa vle di ke ou vin gen yon kont ki pwofesyonèl. Ou vin gen yon kont YouTube ki pwofesyonèl. La, mwen menm, m chwazi mete yon foto. Men fòk foto a pi piti 1080 size. Li kapab pi piti 1080 size pou mete l sou banyè a. Mwen menm m chwazi mete pa m nan pase sa yo, pa sa yo nenpòt 1280 size yo ye. Sa vle di yo plis ke 1080 size. Sa pa bon pwoblèm. M ap chwazi youn ladan, m chwazi sa. M ap mete l sou li. Malgre m chwazi sa, yo di m konsa, pou m mete sa sou banyè chèn mwen an, selon aparèy yo, li parèt twò gran. Se lè l parèt pi gran, l ap ka afiche pi byen. Dezole. Kounye a mwen, m chwazi pran nan mezi sa, m kapab pòs li, m anrejistre l, paske m fin plase foto a nan kare a. Kounye a la m ap anrejistre l. Yo retounen di m menm bagay la ankò. M ap oblije pran l pi gwo paske yo di m pran l pi gwo paske si m pran l twò piti li p ap byen parèt nan yon sèten òdinatè. Kounye a la mwen m chwazi pran l nan gwosè sa, an mezi de sa. Epi m ap tann li la, li pral parèt anlè a kote nou sot wè m peze nan ti pati kamera sa pou m te kapab anrejistre foto a. Ok guys, yon ti pasyans, ban m fè yon ti tounen epi lè fini m kapab kite li mache epi m ap antre sou li ankò. Antre sou li ankò. Dezole guys, m ap antre sou li ankò. M ap antre sou li epi wè la egzakteman foto a gentan afiche. La m gentan gen yon kont YouTube ki pwofesyonèl san ke m poko fè tout demach yo. Sa se kòmansman. La YouTube mwen an, kont YouTube mwen an gentan pwofesyonèl. Kounye a guys, ann tounen. N ap tounen, kounye a nou prale nan Chrome. Aplikasyon sa ki rele Chrome. M kwè tout telefòn gen Chrome. N ap klike sou Chrome. N ap klike sou Chrome. Epi n ap peze sou, n ap ekri youtube.com. youtube.com. Jan nou kapab wè li tou ekri anlè a. M ap tou klike sou li. Yon ti pasyans guys paske net mwen ti jan lan. Ok guys, n ap tann li mache. Epi m kapab ban nou tout demach yo. Yon ti pasyans tou piti guys. Paske net mwen yon ti jan lan. Fò m tann li mache, m kapab montre nou tout sa ke pou nou fè, pou nou kapab gen yon kont YouTube pwofesyonèl. Tanpri guys, m ap mande nou kapab abòne ak chanèl la pandan ke m ap fè videyo a pou nou. E si fwa ke gon bagay ou pa ta fin ok, fè kòmantè, ekri m, di m sa ou pa konprann. E si fwa ke gon bagay ou pa ta konn nan telefòn ou an tou, ta renmen konnen, e ou mèt ekri m nan kòmantè, di m kisa ke ou ta renmen konnen de tan bagay, tan bagay, epi mwen menm m ap travay pou m ka pote videyo a pou ou. Dakò? E m swete tou abòne pou pa rate okenn nan videyo ke n ap lage nan videyo tutoriel nou yo, paske nou gen anpil videyo n ap lage sou paj la. Mande w tanpri rete branche, abòne. Lè w fin gade videyo a tou, pa bliye pataje l bay kèk zanmi w. Ou gen dwa gen kèk zanmi w ki sitou gen yon chanèl ki poko konn kòman pou l byen itilize l, pou l byen fonksyone ansanm avèk li, ou kapab voye videyo sa ba li pou l kapab gade l li menm, e li menm tou kapab pataje l tou ba yon lòt zanmi. Ok, n ap fè yon ti tann toujou paske nèt la yon ti jan vrèman, vrèman lan la aktyèlman. Guys, eskize m tou pou tan k ap pase a. Yon ti pasyans tou piti. Li prèske fini, guys. Yon ti pasyans tou piti. Bon, bon, m fè koupe videyo a la pou li kapab fin mache. Ok, guys. La nou kapab remake ke kounya la, li fin mache. La kounya nou pral antre kote nou wè foto pwofil nou an parèt tou piti an. N ap fè yon ti ba l zoom, n ap fè yon ti rale l. Epi nou pral antre sou foto a, kote pwofil nou ye a. Epi la n ap ba l yon ti zoom. N ap ba l yon ti zoom la. Epi lè fini la, nou pral antre nan YouTube Studio. N ap antre nan YouTube Studio pou nou kapab al anrejistre rès enfòmasyon yo. N ap antre dirèkteman nan YouTube Studio. Nou kapab wè l ekri anba la. Ok, m klike sou li. M antre la nan YouTube Studio. Kounya nou pral anrejistre rès enfòmasyon ke nou potko fin anrejistre yo pou chèn nan kapab valide epi ou kapab lage videyo sou li kounya menm ou fin valide chèn ou an. Ann swiv ansanm avè m guys, swiv avèk atansyon yon fason ke nou kapab byen konprann videyo a. Epi lè fini pou nou pa poze twòp kesyon mabyal paske m esplike l nan yon fason pou tout moun kapab konprann videyo a. Ann swiv avè m guys, ann tann li fè yon ti tan pou l ka mache. But Ok guys, la nou antre dirèkteman nan YouTube Studio. Nou kapab remake la tou, yo gentan di m bienvenue dans YouTube Studio. N ap peze kontinye. Ok, imedyatman ke nou fin peze kontinye, nou prale anba, anba nèt sou bò goch lan. N ap remake ke gen yon ti sin paramèt ki parèt. N ap klike sou ti sin paramèt la. Ok. La nou fin klike sou sin paramèt la, n ap tann li mache, paske se la nou pral ranpli tout pati ki pi enpòtan lè w ap ranpli oubyen tou lè w ap fè kont YouTube pwofesyonèl. Ann swiv avè m byen guys. La l pran yon ti tan epi n ap tann li fè yon ti mache paske m gen yon ti pwoblèm entènèt guys e m pa vle videyo a pou videyo a twò long. Ok, nou antre dirèkteman ladann. Premye pati a yo ban nou ki se généraux. La nou tout konnen, e ou pral konnen pa ki fason ou vle touche lòske ou fin ap travay sou rezo a, ou fin ap fè e kòb sou e YouTube, yo mande w pa ki fason ou vle pou touche kòb sa yo. La ou ka konn kisa ou vle chwazi. Mwen menm m te touche, pa m nan tou sou, w ap touche ni sou tou sou ameriken. M chwazi kite sou dola ameriken an. Kounya la m prale nan chèn. M prale nan dezyèm pati a ki se chèn, padon. E la, kounya m pral seleksyone peyi an pou m kapab valide kont mwen an. M pral seleksyone peyi ke m ap viv lan, e peyi ki elijib pou touche, paske nou konnen Ayiti pa elijib pou l touche, pou l monetize sou YouTube. La n ap peze seleksyone peyi. Nou prale la n ap chache Etazini. Etazini. Ok, la nou jwenn Etazini, n ap ba l yon ti zoom. Nou peze Etazini. Nou fin peze Etazini, kounye a la yo mande pou bay mo kle. Kont mwen an te rele BLS Technology. Kòm lè yo mande mo kle a, ou sipoze ekri sa ki gen rapò avèk kont ou an, de kisa kont ou an ap pale, si se de politik m t ap pale, m t ap ekri politik, e m t ap ekri tout sòt de bagay ki lye ansanm avèk politik, bagay sa yo. Kòm e de teknoloji m ap pale, m kapab ekri teknoloji an premye. M kapab ekri teknoloji an premye. Teknoloji. Answit, m kapab mete tout sa ki gen rapò ansanm avèk teknoloji a ki se tutoriel. M ekri tutoriel. Epi m ka mete plizyè lòt bagay, men m chwazi mete 2 sa yo sèlman. Men ou menm ou kapab mete plizyè lòt bagay pou chèn ou kapab gen plis vizibilite. Kounye a m antre nan dezyèm pati a ki se paramèt avanse. Kounye a la, sonje tou guys, sonje, sonje, sa nou sipoze toujou ranpli l byen. Lè yo mande si videyo la pwobab pou YouTube ka pataje l pou ou, pataje l pou ou, l ap mande w pa ki, e èske ou vle pou l elijib pou timoun oubyen tou pou granmoun. La w ap tou chwazi non defini sèt chèn. Sa vle di ou pa defini chèn nan, ou pa ba l okenn limit. Sa vle di ke ni granmoun ka wè videyo a, ni timoun kapab wè videyo w la. W ap peze non defini sèt chèn, dezyèm pati an. Kounye a w ap moute toujou, yo mande pou ba l yon sou-tit otomatik, sa e si w vle aktive l, si w pa vle tou. Men piblisite w ap sipoze toujou aktive l. Paske si w pa aktive l, ou p ap jwenn anpil kòb sou YouTube. Tande byen guys, si w pa aktive l, ou p ap jwenn anpil kòb sou YouTube. Kounye a la ou fin avèk pati sa. Pati sa yo y ap ranpli pou kont yo. Premye a yo ba ou li, yo ba ou aktivite, aktive sou li. Dezyèm nan avèk twazyèm nan pou l aktive, fò w gentan depase 100 abòne. Imedyatman ou gen 100 abòne, w ap elijib pou lòt fonksyonalite yo. N ap desann pi ba, nou prale nan paramètres de mise en ligne par défaut. La ou kapab chwazi tout tit ou vle bay videyo pou premye pati an. Tit sa ap rete pou tout videyo w ap lage nèt sou kont YouTube ou an. Dezyèm nan menm deskripsyon an, yo mande w pou prezante yon deskripsyon pou tout videyo yo nèt. A di tout videyo w ap lage nèt, y ap gen yon sèl deskripsyon e lè yon moun ap gade l. E la tou yo mande pou kapab vizibilite. Pou vizibilite yo mande bay chèn ou an vizibilite yo di pou seleksyone. Èske w vle l biblik, piblik, èske w vle l prive, èske w vle l non repetwa. Ou menm, kòm ou bezwen kont ou an piblik, w ap peze premye a ki se piblik. Ou klike sou li. Kounye a la, chèn ou an gentan piblik la aktyèlman. Kounye a la, ou pral nan otorizasyon, se pa anyen ki serye vrèman vre, se pwopriyete y ap ba ou tou sa. Ba ou kominote, tou sa. M panse ke la nou fini, e se tout sa ke ou te gen pou ranpli aktyèlman. Gen toujou, gen lòt videyo n ap lage toujou pou kapab gen plis enfòmasyon de kont ou an, kòman fonksyone ansanm avèk li. Ou kapab fonksyone ansanm avèk li. Epi lè fini, ou kapab ankò, sa ou aktive l se yon fason ou kapab montre tout moun k ap gade w yo, pou kapab gen aksè pou yo antre sou lyen yo, oubyen tou sou paj ou a san pwoblèm. Ou aktive l, epi lè w ap peze anrejistre. Ou peze anrejistre, sa vle di depi kounya la kont ou an gentan oke. Li gentan oke, ou gentan ka fè videyo sou li. Nou pral retounen ankò sou chanèl YouTube la pou nou wè kòman chèn nan kanpe. E kèlkeswa moun la rechèch sou chanèl ou a, ou ba l non chanèl la, depi li ekri non ou anrejistre chanèl la, l ap tou jwenn ou parèt. san pwoblèm. Se ti videyo sa ke m te pote pou nou guys. M swete ke nou kapab abòne avèk chanèl la pou yon pwochèn videyo. Epi lè fini like videyo a, pataje l, fè l rive valè moun ke nou vle a. Dakò, se videyo sa m te pote pou nou. Se toujou avèk nou BLS Technology. Mèsi, mèsi ankò.